Bonjour tout moun e byenveni nan kou sa ki se yon kou de reparasyon e deblokaj telefòn selilè. Donk deja, donk ou menm ki deja sou kou sa, nou di w byenveni. Donk se yon kou kote ke nou pral fè yon long pakou, nou pral montre w yon pakèt bagay nan kou an. Donk ebyen ou pral genyen pou swiv de videyo de pratik ansanm avèk nou. Donk kote ke n ap montre w fè sa ke n ap montre w nan kou an. So se pa sèlman teyori sèlman, men n ap ba ou pratik nan videyo ke w ap swiv nan kou sa. E donk w ap swiv kou sa, se sou platfòm Babosèl Academy an, donk ke w ap swiv kou sa. Donk ki gentan genyen plizyè kou sou li deja, plizyè moun ki etidyan ki deja pran kou deja. Donk si toutfwa ou menm lòt kou yo enterese w, donk ou kapab swiv lòt kou yo e w achte lòt oubyen lòt kou ki enterese w ki gratis ke ou menm ou kapab achte sou platfòm lan. Ok, donk kite mwen prezante nou kiyès ki mwen ye. Donk mwen se Alexandre Max Faubert, mwen se moun Sodo, mwen ap viv a Mirbalè aktyèlman la. Donk mwen se CEO fondatè Babosèl Academy. Donk kote ke w ap swiv kou sa a. E mwen se yon designer, donk mwen se yon teknisyen an deblokaj operasyon telefòn selilè, mwen se yon web developè, so nou sètifye deja nan tou sa ke nou di yo la, teknisyen an deblokaj se telefòn selilè, nou sètifye ladan l, web developè, nou sètifye ladan l, so depi an 2019 ou 2020 si mwen pa twonpe mwen, donk nou sètifye ladan l. Donk e aprè donk nou sètifye toujou an designer, donk freelancer osi. Donk nou ta renmen devni yon teknisyen oubyen yon enjenyè an enfòmatik. Donk se sa ke nou te kapab di w an gwo de nou menm, kiyès nou ye, donk etsetera, kote n ap viv, tou sa yo, donk kisa ke nou menm n ap mennen. Ok, ebyen donk nou deja ba ou prezantasyon de kiyès nou ye, ebyen n ap avanse pou swit videyo, swit leson kote ke donk ou menm ou pral genyen pou kapab swiv tout leson yo youn apre lòt, epi pou kapab ale nan quiz yo e reponn avèk kesyon ki genyen nan quiz yo, piske donk genyen de kesyon ke ou pral reponn nan fen chapit oubyen pati kou an ke ou menm w ap gade an. Donk ret la guys, take care, n ap pati pou lòt videyo.